Madam, mesye, bonswa. Jodi a mwen vini avèk ti videyo sa, e ke pou ke mwen kapab fè yon ti pale sou astroloji. Paske se yon syans ki ase enpòtan, men la relijyon pèmèt yon seri de moun pa fè ka de reyalite sa. E sa k fè nou vini ansanm avèk videyo sa, se paske nou twouve li enpòtan. Paske gen moun ki pa konnen jan de reyalite sa yo, e yo soufri anpil pouvi ke yo pa konnen jan de reyalite sa yo. Men avan tou, m ap mande w e ke ou menm k ap gade videyo sa, silvouplè e ke abòne avèk paj Facebook la. Pataje videyo a pou yon zanmi kèlkonk kapab wè li, l ap itil. Konsènan astroloji, paske se yon syans ki etidye as yo, yo fè n konnen ke tout moun k ap viv, yo gen rapò avèk as yo. Pa bliye gen yon kote nan Labib ki di, e ki pale de as briyan, fils de l'aurore, e etwal briyan, e ke de as sa yo, ki pale de fils de l'aurore la, se egzakteman, se de Jezi yo t ap pale. Etwal briyan di maten, sa ekri nan Apokalips, e answit sa ekri nan Ezayi, k ap pale de as briyan an. Men, se de moun ke yo t ap pale. La ou pral konprann ke sa m ap di w la, e ke as yo gen anpil enfliyans sou lòm, sou ou menm k ap gade m la, sou mwen menm, sou chak moun ki egziste sou planèt tè sa. E kesyon n ap poze, èske se tout moun ki kapab marye ansanm? Egzanp, èske se tout gason oubyen èske tèl tip gason kapab marye avèk tèl tip de fi? Egzanp, yon moun ki fèt mwa janvye, èske l kapab marye avèk yon moun ki fèt mwa mas, mwa avril? Yon moun ki fèt mwa desanm, èske moun sa kapab marye avèk yon moun ki fèt mwa me, mwa oktòb? Men, bagay sa a, se as yo, oubyen se syans sa ki se astroloji, ki pral di w, men avèk ki tip de moun ke ou ka marye. Pouvi ke as yo, yo gen enfliyans sou lòm, la, se pa tout as yo ki konpatib, se de menm tou, nou pa jwenn e ke enfliyans sa tèlman fò nan lòm, se pa tout fi ki kapab marye ak tout gason. Yon fi ki fèt mwa fevriye, èske li kapab marye avèk yon gason ki fèt mwa avril? La, nou pral konprann ke la relijyon e ke tèlman twouble anpil moun, yo pa fè ka de reyalite sa yo. Se sa k fè w ap wè lè yo fin marye, yo gen fwaye, fwaye a ap grandi, men sa pa anpeche yo, y ap joure chak jou, y ap fè kont, y ap goumen, timoun yo ap asiste vye sèn sa yo, demen timoun sa yo kapab menm al repwodui e ke sèn sa yo lè yo menm yo gen fwaye pa yo. Men tout sa yo, se paske moun yo, yo pa chache konnen anyen e ke ki kapab sèvi yo byen, sitou nan ka de fanmi. Alò, mwen pa fè videyo a long, e ke kòm se premyè videyo ke m fè, e ke mwen vin fò santi ke n ap gen plizyè seri sou paj sa, yon fason pou ke n kapab pale w de astroloji, èske se tout gason ki kapab marye avèk tout fi, e ki jan de gason e ki jan de fi ki kapab marye. E ke n ap toujou vin avèk ti videyo pou ou nan sans sa, pou n kapab esplike w reyalite sa yo. Paske mwen menm, k ap pale avè w la, gen kèk bagay mwen wè devan zye m, gen kèk e ke fwaye k ap grandi, men sa pa anpeche y ap joure chak jou, yo divize, gen ki pa kontinye. Men se paske yo pa t konsilte as yo, jisteman, ki gen yon anpil enfliyans sou yo, ebyen, reyalite a. men li. E ke yo oblije divize. Konprann? Yo pa kapab kontinye. Anfèt, pou m fini, m ap mande nou, e ke rete swiv, e ke sou paj Facebook sa, e ke m ap kapab vini avèk plis, e ke videyo yon fason pou nou kapab pale plis de astwoloji yo, e ke se kilè yon gason kapab marye avèk yon fi, e ke ki tip de fi ki kapab marye avèk yon lòt tip de gason. Paske as yo, yo enpòtan, yo gen anpil, anpil enfliyans sou lòm, men se nou ke la relijyon twonpe nou, e ke nou pa fè ka de reyalite sa yo. Alò, e pou ta ede yon lòt zanmi w ki pral marye konprann reyalite sa yo, e ke pataje videyo a avè li, li menm l ap kapab konprann. Petèt m pa konn si w konn tande reyalite sa deja. Men mwen menm mwen twouve li bon e ke pou m te vin pataje l avèk ou e ke rete branche e ke sou paj la n ap vini avèk videyo yo yon fason pou kapab wè ou menm ki deja marye èske w fè yon bon chwa e si w te deja marye ou pa t fè yon bon chwa se ki tip de konpòtman ou oblije pral genyen pou ke fwaye a kapab mache byen. La e ke mwen swete nou konprann, rete branche map vini avèk videyo yo. Pa bliye abone avèk paj lan, like, pataje l, sa ap itil ou, lap itil yon zanmi w kèlkonk. Mwen konte sou ou e sam pral di w la e ke pa gade sou tip moun mwen ye a e ke mwen pa gen konesans ase jisteman pou m ta vin e ki avèk gwo sijè sa a, men sa m konnen an, mwen vin pataje l avè w, e ki m swete ou konprann, e ou menm tou w a fè plis rechèch konsènan as yo, se ki moun ou ye, sou ki planèt ke ou vibre, e ke l ap itil ou. Dakò? Mèsi. Babay, a la pwochèn.